Son moun m ta renmen posede nan vi m anpil wi cheri. Vrèman? Wi. Ou ta renmen posede m? Y a pas, m ka poze w de kesyon. Bon, m ta renmen. Premyèman, si m voye w nan kay, ou ka peye l? Sa va chalè sa. Èske ou ka ban m kòb pou m al nan studio chak mwa? Sa va chalè, ok. Ok, ou ka achte machin pou mwen tou sa? Whatever. Ok. Pa sa, ou pa gen madanm? Non cheri, e ou ki ti madanm nan. Mèsi. Jodi a se premye e dènye jou m deklare w ke lanmou m gen nan kè m pou ou e ki janm renmen w. Ou serye? Pou la premye fwa ou wè m sa ou jis vle deklare lanmou ke ou gen pou mwen? Sa yon pwoblèm dèske m ba w pou la premyè fwa m renmen w? Ok, pa gen pwoblèm. An pasan, ou gen lajan? Oh cheri, depi sou jan w wè m kanpe, ou wè m se yon ti gran nèg. Cheri, m pa pou manti, bon m ka ba w avè l. La Tranblem soti wi Jerizalèm barbershop ti youth lokasyon Madwens ti nèg chemiz lan toutou lajan Black pepper. Hey! Sa pa Woodley avèk Slyderlens? Mwen menm ki la m poko janm ka gen fanm ah ah janm wè nèg sa yo la yo renmen a medam yo deja. Sèvi avèm cheri. Kòm ou gen lajan, ou ka ban m vwati. Se yon nèg konsa m te bezwen. W ap aksepte? Nou pa gen pwoblèm. Madanm mwen, se lavi mwen. Black boy, dous makòs mwen. Tablèt lakòl mwen. Woodly, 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 Woodly. Aha! M pran w! Oh, sa k pase la? M pran w! Misye fou, wi. Yo mechan anpil. M poko fou, m ap bay kore m. Ou rekonèt li? Oh, m pa rekonèt misye. Ou pa rekonèt mwen? Men dam nan ki t ap kriye pou bebe a. W al achte lèt la, w pa janm pote l ba li. Kounye a e fanm ou vin pran? Aha! Oh, men kisa m pran la? Sa w ap fè? W al avè m lakay mwen? Men, pa gen pwoblèm. Se yon travay. Dayè ou ka ban mwen, di m ou ka ban m avyon. M panse ke nenpòt sa ou ka ban mwen, n'est-ce pas? Pa pwoblèm, m ka ba w avyon. Rete! Oh oh! Bon yè swa al vòlò kabrit. Mwen menm. Pou nan zòn nan konsa la yo pa bat ou. Yo boule w nan pye, ou gentan sove. Woy, e pa yon moto t boule? Moto, yè swa yo boule w nan vòlò kabrit. Epi se pandan m te kontan avèk granmoun sa yo. M te pale. Wè misye fè nou pèdi fanm nan? Misye fè nou pèdi. M pral touye w baz. M te pi bezwen w menm, m te pi bezwen w. Men m pral montre w yon bagay.